Men nan kou jodi an, nou pral montre w kòrèkteman e kisa yo plis itilize nan lang pòtigè a. Donk, ou menm kòm etranje ki bezwen pale pòtigè, n ap tou ba ou kisa ou dwe plis fokis pou plis aprann, nou pral prezante w yo. Malerezman, jodi a nou p ap gentan defini yo pou ou, men n ap ba ou kisa yo ye, ki vèb yo ye, ki advèb yo ye, ki non yo ye, sa nou rele substantivo, ok? Donk, ou pral wè tout avè m jodi a. Men, avan menm, si sa p ap twò deranje w, m ta swete ke ou abòne avèk chanèl nou an, paske sa ap ede nou gen yon vizibilite anplis, e ou p ap peye pou sa, ok? Donk, eu agradeço desde já. Vamos lá na aula. Ok, na aula de hoje eu tinha falado que a gente vai ver substantivo mais usado, ok? Então, temos hoje mais ou menos 10 substantivos mais usados na língua portuguesa, como, por exemplo, a gente tem coisa, ok? A gente fala de coisa todo dia, ok? Casa, por exemplo, eu vou pra casa. Ah, eu tô saindo do trabalho, eu vou pra casa. Ebyen, a gente fala de casa todo dia. Casa nou konnen ki vle di kay. Malerezman, mwen pa mete tradiksyon yo, men m panse ke sa se ti bagay n ap konnen. Petèt se ti règ la, ti jwèt sa a nou pa t konnen, men n ap konnen kisa yo vle di, ok? E nou pale de coisa, casa, kounye a ann pale de tempo. A gente fala do tempo quase todos os santos dias, gente. A gente fala de tempo. E agora, por exemplo, ah, o tempo passou rápido. Olha isso. Caramba, o tempo tá acabando. A gente fala do tempo. Ó, é um advérbio. Todas as coisas a gente fala de hoje, amanhã, antes de amanhã. Desculpa, não é antes de amanhã não, antes de ontem, ok? A gente fala disso todo dia, no mês que vem, mês passado, tudo isso é advérbio do tempo. Então a gente fala de tempo todo dia. Si gen plis sa w ta dwe konnen kòm non an pòtigè, sa nou rele substantivos, e sa yo yo ta dwe ye, ok? Nou genyen tou ano. Ano, ok? Ki vle di ane. Donk, a gente fala do ano, ó, o ano passado, o ano de 2020. A gente fala disso quase todo dia também, mas não é muito focado, mas você deveria saber, você deve saber isso, que vai te ajudar bastante, tá bom? Então, temos também dia. Olha isso, dia. Que dia é hoje? Hoje é dia, por exemplo, sexta-feira. Hoje é sexta-feira, é dia de maldade, é assim que os brasileiros falam, né? Mas vamos falar crioulo agora. Donk, dia, ki vle di jou. Donk, nou pale de jou chak jou, chak jou, chak jou. Olha, m ap di chak jou, m ap pale de jou. Bon, m santi kou jodi a li vrèman anime, mezanmi. M pa konn sa k fè sa non. Pa bliye tou pou abòne avèk chanèl la non. E nou genyen tou vez, ok? Ah, faz isso uma vez por toda, ok? Ah, eu vou fazer de vez. Ah, eu vou fazer só uma vez. Eu vi ela só uma vez. Olha tanta vez, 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 vez. Donk, sa se mo ki plis itilize kòm non lè n pale de substantivos, ok? Nou genyen tou, apre nou pale de vez, nou genyen a palavra homem. Homem. Olha, mano, esse homem passou aqui e deixou a bolsa. Ok? Donk, homem, kon w ap pale de yon gason, men pa bliye de sa depan de sans w ap pale a, li kapab tou vle di lòm. Ok? Donk, sa gen menm prèske nan Bib la w ap jwenn li konsa. Donk, sa pa vrèman enteresan. Nou pale de vez, nou pale de homem, nou sot pale de yon pakèt bagay pase la. Kounye a, ann pale de senhor. Nou konnen senhor se yon fòm ke ou trete yon moun, swa ou pa konnen, swa ki aje, ok? yon moun ki aje, pa egzanp, yon lepè, ok, ki nan 40, 50, 70 an, ou pa kab di moun sa a você, e ou pa kab di moun sa a jovem, ok? Donk, ou oblije anplwaye senhor pou li, an franse oubyen an kreyòl, ki vle di monsye. Ok? Donk, senhor, pa senyòl non, senhor. Epi bon m on van dèyè R lan, paske nan alfabè lan, si w pa t ko gade kou pase yo, ou mèt al gade yo, paske nou te di w R lan li gen son è, i, è, i. Enben, senhor, depi R lan pa plase nan mitan de mo, son an pa ka chanje, l ap rete menm jan l ye a. Sa depan. Gen yon ti, kòman nou rele bagay sa? Pa egzanp, w ap wè gen vil ki Brezil, yo di w por favor. Ok? Paske w konnen pòtigè a tou, chak vil pale l yon ti jan, yon ti sotak diferan. Ok? Donk, nou sot wè senhor. Kounye a la, si gen senhor, fò gen senhora. Senhora. Donk, senhor se maskilen, senhora se feminen. Pa gen sekrè nan sa. Ok? Senhora. Èske w wè diferans lan? La a, La a, R lan pwononse kòm L, paske sa w wè la a, li nan mitan de vwayèl. Nou wè sa m di nou an? Donk, li pa t pwononse talè a paske l te pou kò l, li te tonbe nan fen mo a. La a, li pwononse paske l nan mitan de vwayèl. Donk, vrèman enteresan. Sa a, se pou nou aprann yo, paske se sa w ap plis tande. Si w vle pale pòtigè tout bon vre, ou dwe konn sa yo nan pòtigè. Sa w wè m ap montre w la. Nou genyen tou moço. Moço se yon fòm ke ou trete moun, li kapab timoun, li kapab granmoun, ok, se pou gason. Donk, yon moun ki nan 15, 20, 30, ou ka trete l de moço. E swit aprè, nou pral jwenn moça. Ok? Donk, moça ki se feminen de moço. Donk, si w trete gason konsa, enben w ap trete fi konsa. Nou genyen vèb ki plis itilize yo. Bon, e la a m te bezwen rive avè nou. Ou bezwen pale pòtigè. Depi w wè w konn vèb sa yo, ke m pral montre w la, ou tou pale pòtigè. Poukisa? Tout konvèzasyon w ap fè, w ap kontre avèk mesye sa yo. Paske, olha, ban m fè yon ti konvèzasyon. Olá, boa tarde, meu nome é Wisner Melchilus, depi m di é, ou wè vèb être parèt. Ok? Eu tenho 25 anos, olha vèb ter. Ok? Eu estou aqui no Brasil há 5 anos, olha vèb estar. Ok? E hoje vamos trabalhar, olha, vèb ir, ki vle di ale. Enben, men vèb m vle w konprann, si w vle pale pòtigè tout bon, men vèb mwen vle pou w aprann kòrèkteman, ki se vèb ser, ok, ki pwononse kòm se, ok, se, nou gen vèb ir, ok, nou gen vèb estar, nou gen vèb ter. Donk, ter, ou wè, ter, ou dwe konn vèb sa yo. Nou p ap gen tan ba w konjigezon yo jodi a paske se yon ti brèf rapèl nou vin fè pou ou, men m panse nan pwochen kou n ap ba ou bon jan konjigezon vèb epi pou w avanse. Nou genyen haver, haver, haver ki se, ki vle di avoir, ok? Men haver plis itilize kòm yon vèb oksilyè. Lè n pale de yon vèb oksilyè, pa di m ou pa konnen. Donk, lè m di yon vèb oksilyè, se yon vèb ki akonpaye yon lòt vèb pou l ba l yon sans, ok? Donk, li sèvi kòm apo, kòman n te ka di sa? Sipò yon lòt vèb, ok? Aprann pòtigè fasil depi w vle swiv kou sa. Nou genyen fazer, ok? Fazer. Ke w tande, ah, faz isso pra mim, por favor. Ah, vamos fazer isso, ok? Donk, fazer sa a vle di fè. Se vèb fè ki a lenfinitif. Fazer, fazer. M pa di fazè l non. Fazer. M di la avè. Fazer. Donk, depi w konn vèb sa yo, mwen menm, m pwomèt ou ke ou pale pòtigè. E si ou wè ou konn vèb sa yo ke m moutre w la, ou pa pale pòtigè, nan mwens ke 6 mwa, 6 mwa a 8 mwa, ou mèt tounen vin reklame, m ap peye w paske ou, m te di w yon bagay ki pa sa, oke? M ap peye w pou sa. Nou genyen tou o senhor verbo dá. Bon, men djaz la, dá. Donk, sa, ann pran egzanp ou te gen yon bagay nan men yon moun, epi ou al mande l, bon, ou pa konn vèb dá. Nan kisa w tonbe la? Dá vle di ban mwen, oke? Ban mwen vle di bay. Pa egzanp, oh, me dá isso, me dá aquilo lá, oke? Donk, lè w di me dá isso, pa egzanp, se yon bagay ki pre w, ou ka touche. Non, padon, padon, padon. Lè w di me dá isso, donk se yon bagay ke w ap lonje dwèt ou, ou di pran pou ou, me dá isso. Lè w di me dá isto, isto. Donk, se yon bagay tou ki te petèt ka nan men w, oubyen li pa nan men w, men l pre w, ou ka touche l, ou touche l. E li vrèman enteresan pou konnen. Sa se vèb dá. Donk, si nou enterese pou konjigezon yo, e nou ka kòmante anba videyo, pa bliye like, epi pataje videyo a pou plis moun ka jwenn li, pou w ka pale pòtigè pi vit, paske avè m, m kwè w ap pale pòtigè wi. Nou genyen o senhor verbo ficar. Ficar. Ficar sa a, pòtigè brezilyen yo pale de jou an jou an, sa nou rele de dia a dia. Ficar sa a se li lè w ap mande adrès ou plis itilize. Pa egzanp, ou te ka di aonde está, li pa pwoblèm. Men tou, w ap tande brezilyen an di w aonde fica tal coisa, por exemplo, Aonde fica a igreja católica? Aonde fica a escola tal, tal? Aonde fica, por exemplo, o Banco do Brasil? Ok? Donk, ou bezwen konnen vèb ficar, ki vle di reste, men yo plis itilize l lè y ap mande adrès isit. Pa egzanp, aonde fica tal coisa? M voye w al chèche yon bagay. Ah, eu não achei. Aonde tá? Pa gen pwoblèm. Ok? Men, lè w ap wè, lè w ap mande yon adrès, m ap mande w kot makèt la ye la. Aonde fica o mercado? Ok? Donk, ou dwe konn sa. Vrèman enpòtan. Nou genyen tou o vèbo poder, poder, pouvwa. Men vèb la. Sa se yon djaz li ye, mezanmi. Si w wè w konn vèb sa a, ou gentan pale 100 pousan pòtigè. Konn vèb sa a sèlman wi. Paske gen anpil bagay ou p ap di. Oh, você pode me dar tal coisa? Você pode me ajudar? Hein? Pa egzanp, pou ou menm k ap travay nan restoran. Você pode entrar amanhã meio-dia? Hein? Você pode me ajudar a fazer meu trabalho? Você... Bon, depi w konn poder, ou konn yon pakèt bagay. Ok? Pa egzanp, ou nan travay la, ou pa santi w byen, você pode me liberar para o hospital? Ok? Donk, ou dwe konnen tout sa, paske pode la, pode, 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 w ap tande l souvan. M pa ta vle w al doute sou sa, paske pa gen dout nan sa, sa w wè m ap di w lan, se sa l ye. Nou genyen vèbo ver, ok? Donk, ki se vèb voir. Bon, nou p ap di l twò repete, men li fè pati vèb ke ou dwe konnen. Ok? Donk, vèb ver, ki gen kòm prezan endikatif vejo, tal, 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 jodi a nou pa vin fè konjigezon vèb, e sa k fè nou p ap ret sou li. Ok? Donk, li vrèman enpòtan. Nou genyen tou advèb. Bon, nou pa ka pale de vèb epi pou n pa pale de advèb, sa pa t ap fè sans. Si m pale w de vèb itilize, paske bon m wè kote konbyen vèb m pale w la, sa fè 4, 6, m pale w de 10, padon, 4, 6, 8, 10 vèb ou dwe konnen. Sa ou ka konnen l pa kè si w vle. Depi ou konn 10 vèb sa yo, ou fè, w ap fè bèl ti prezantasyon pòtigè k ap dire 5, 10 minit, san pwoblèm. Ok? Donk, deja m te di nou, depi m pale nou de vèb, fò gen advèb ki vin dèyè l. Pa egzanp, ou gen non, non. Se lè pa egzanp, ou gen yon opozisyon negatif de yon bagay. Pa egzanp, non, eu não quero. Eu não quero, por exemplo. Eu não quero. Ok? Donk, ou pa vle yon bagay, ou gen yon pozisyon negatif avè l. Nou gen mais. Atansyon, gen mas, gen mais. Mais sa a, se li endike somasyon. Somasyon. Pa egzanp, ah, ele tem mais dinheiro que eu. Ok? Ah, a minha mãe deu mais que eu. Ok? Deu pra você mais que eu. Ok? Donk, mais sa a, li endike somasyon. Donk, se kòmsi ou te di plis. Se pa kòmsi, se plis. Ok? Donk, li endike somasyon. Pa melanje yo avèk lòt mais, M-A-S lan, ki vle di men. Pa egzanp, eu vou trabalhar amanhã, mas eu não consigo entrar meio-dia, por exemplo. Ah, eu vou sair, mas eu não vou voltar. Ok? Donk, se de mais diferan. Nou genyen tou muito, ki se advèb de kantite. Ok? Ah, eu tô com muita fome. Ok? Hoje tá muito frio. Ok? Donk, sa yo se advèb yo ye. Pa bliye advèb yo pa chanje. Kòmsi lè m di pa chanje, advèb pa konn nan pliryèl, advèb pa nan feminen. Jan w wè advèb konsa l rete. Nou genyen já. Já ki vle di deja, se yon advèb tou. Ok? Donk, li pa gen anyen dèyè l, jan w wè l la, l pwononse kòm ja. Ou te fè tèl bagay deja? Já. Ok? Você já lavou o lixo? Padon, lixo. Tande ayisyen, moun k ap di lixo, li pa ka lixo. Você já lavou a lixeira? Já. Wè, ou sèvi pran já epi ou gentan fini. Ou gen quando. Quando depi ou te konn tande espanyòl, w ap konn tande pale de quando. Quando ki vle di kan. Ok? Pa egzanp, lè w ap mande yon moun kilè l ap vini. Quando você vai vir? Donk, se advèb sa yo w ap plis tande. Mesmo. Mesmo, ki vle di menm. Enpòtan. Ou dwe konn sa yo tou. E gen depois, ki vle di aprè. Ok? Eu vou estudar depois do trabalho. Eu vou estudar depois de tal coisa. Eu vou cozinhar depois que a minha mãe chegar. Donk, ou dwe konn sa yo. Yo pral ede w, fè m gras, aprann pale pòtigè. E m panse ke se yon bagay k ap ede w anpil. Ok? E nou genyen ainda. Ainda, ki nan kèk fraz l ap gen son ankò, epi gen lòt fraz, lòt fraz l ap gen son toujou. Pa egzanp, si w ta pran ti fraz sa a, ou di, Você não terminou ainda? Ou poze yon kesyon. Si w tradui fraz sa a an kreyòl, ainda ap gen son toujou. Ou poko fini toujou? Ok? Donk, e gen lòt fraz kòmsi, si w al itilize l, w ap wè l gen son kòmsi ankò. Ok? Donk, li vrèman enpòtan pou w konn sa yo. M panse ke se te yon plezi pou n te prezante ti kou sa yo pou ou. Nou moutre w kèk bagay w ap plis bezwen nan lang pòtigè an. Donk, si w renmen videyo an, pa neglije ankouraje nou avèk yon like, yon kòmantè, yon ti abòne ki p ap tèlman deranje w. Epi nou la pou yon lòt videyo. Men nan kou jodi an, nou pral moutre w kòrèkteman e kisa pou yo plis itilize nan lang pòtigè a. Donk, ou menm kòm etranje ki bezwen pale pòtigè, n ap tou ba ou kisa ou dwe plis fokis pou plis aprann, nou pral prezante w yo. Malerezman, jodi.